0. E mwen salye prezans nou tout ki la a e mwen remèsye nou lefètke nou vin kouvri aktivite sa a kote Direksyon Depatmantal Nò Polis Nasyonal Dayiti pral prezante bilan operasyon ke li mennen nan depatman an okou de mwa me ki sot pase a. Donk se yon bilan k ap kouvri soti premye me pou rive 10 jen 2025 la. E nan peryòd sa, lapolis li arete 309 sispèk. E nan sispèk sa yo, genyen 6 ki arete pou asasina, youn pou mèt, 5 pou vyòl, 3 pou detounman minè, 34 pou vòl, youn pou vòl de veyikil, youn pou vòl a men ame, 7 pou trafik de stipefyan, 25 pou kou e blesi, 30 pou abi de konfyans, 14 pou eskwokri, 28 pou kontwòl didantite, epi rès yo, yo arete pou dè enfraksyon divès. E nan menm peryòd sa tou, lapolis sezi 3 zam afe. E genyen yon zam kreyòl ke nou ap gade la, epi genyen yon fizi, yon fizi daso, genyen yon pistolè de kalib 3,80 milimèt ke lapolis arive sezi, avèk yon efektif de 102 katouch. Nan 102 katouch yo, genyen 90 katouch 5,56 milimèt, genyen 6 katouch 40 milimèt epi 6 katouch 12 milimèt. Nan menm peryòd sa tou, lapolis nasyonal, kòm nou ka konstate li, li trè prezan nan lari a e gen anpil checkpoint ki fèt, gen anpil verifikasyon didantite ki fèt. E nan checkpoint sa yo, lapolis arive konfiske 165 motosiklèt e 35 vwati. E n ap siyale tou ke genyen yon machin, yon vwati, e se yon Tracker koulè nwa, plak BB 1846, ki te vole piyon resamman ke lapolis li rekipere nan zòn Dondon. Donk yon jou aprè ke yo te fin vòlè machin sa. N ap kontinye pou operasyon yo. N ap kòmanse avèk dènye operasyon ke lapolis mennen an dat la, ki se yon operasyon ke lapolis mennen nan Plèn di Nò le 8 jen 2025, e nan bi pou demantle gang ki bay tèt li non Baz Dubai la, ki sitiye nan zòn nan Dena, Plèn di Nò. Donk, kòm nou te di deja, 8 jen 2025, lapolis t ap pouswiv chèf gang sa a, ki rele Ronald Sergile, alyas Ti Ronald, e lapolis te rive rantre lakay li. Pandan li rantre, lapolis rantre lakay li e yo jwenn fizi sa ke nou ap gade la, ki se yon fizi MP 15 modèl MSE SL, kalib 5,56 milimèt avèk 2 chajè, pami yo yon chajè woulo ke nou ap gade la. E genyen yon efektif de 90 katouch 5,56 ke lapolis arive konfiske nan menm operasyon sa. E lapolis kontinye ap chèche tout rès gang sa ki espesyalize yo nan touye moun ak bal nan zòn sa, dechouke tè. E anpil nan yo gen gwo zam nan men yo, yo vyole fi anpil e yo komèt anpil lòt enfraksyon sou popilasyon an nan zòn Plèn di Nò. Donk lapolis li ap travay pou kontinye demantle gang sa ki ap bay anpil pwoblèm. Epi 23 me 2025, lapolis mennen yon operasyon nan zòn Lanbè, nan komin Milo, kote ke nou arete endividi ki rele Kesnel Metellus ki gen 26 an, Anderson Caïmide ki gen 27 an, Emilien Metellus ki gen 66 an. Donk endividi sa yo, yo denonse pa popilasyon an kòm 2 moun k ap komèt zak nan zòn nan. E nan kad rapwòchman ant lapolis e popilasyon an, donk yo siyale nou prezans yo e lapolis pwosede arestasyon. E m ap tou enfòme ke Anderson Caïmide ki gen 27 an, misye se manm yon gang ki rele Team Bonèt ki ap fonksyone nan zòn Baryè Boutèy. Donk lapolis ap pouswiv li e vwala ke li al kache nan zòn Lanbè Milo e li kontinye ap komèt zak selon sa popilasyon an rapòte nou nan sans sa. Answit, nan kad ankèt sou asasina Rolandine Jeune ki gen 17 an. Nou raple nou jèn fi sa ki te sòti pou al nan aktivite 18 me nan Lenbe, epi li pa rantre lakay li, malerezman paran li, pwòch li ta pral jwenn kadav li bò larivyè Lenbe a le 19 me 2025. E le menm jou, lapolis te arete yon sispèk ki se mennaj viktim nan. Eben, n ap fè konnen ke 30 me 2025, lapolis mennen yon operasyon kote yo arete 3 lòt endividi ki se Joseph Blanco ki gen 45 an, Elcy Pierre ki gen 32 zan epi Elvariste Milouse ki gen 50 an. Donk, pou kounya, dosye sa a, tou lè 4 endividi ki arete nan kad dosye sa a, yo deja defere pa devan le parquet du Cap-Haïtien pou swivi. E nou sonje operasyon ke lapolis te mennen nan Zonbi. Donk, se te le 3 me 2025, kote ke malerezman, nan echanj kout bal antre lapolis avèk bandi k ap bay pwoblèm nan zòn sa a, te genyen plizyè endividi ki te mòtèlman blese e te gen zam ke lapolis te rekipere. Donk, nou te pale de sa deja. E lapolis pa kanpe la, donk li ap pouswiv, li t ap pouswiv operasyon li yo nan sans sa a pou demantle tout rès gang lan. E sètensi ke le 21 me ki sot pase la, donk swit a yon kolaborasyon antre SDPJ Nò, e popilasyon Limonad la avèk ajan BSAP yo ki baze nan zòn sa a, e lapolis te rive arete Anslo Variste, alyas Satan, e Valmir Fabius, alyas Koulou. Donk, Koulou se premye chèf gang sa a, e Anslo Variste, alyas Satan, se dezyèm chèf gang lan tou, selon sa yo rapòte nou, ki t ap fonksyone nan zòn nan. Bon, malerezman, endividi sa yo, yo ta pral santi malèz nan komisarya Kap Ayisyen e lapolis te transpòte yo dijans a lopital, kote ke pa menm jou a, men yo te sikonbe, yo te rive rann dènye souf yo nan lopital. Pou kounya, donk nan Zonbi, tout bagay kalm, popilasyon an li ap veye rès, alò rès kèk grenn bandi ki rete pou wè èske y ap parèt tèt yo, e gen youn menm ke yo te arete mennen bay lapolis. Nou felisite yo pou kolaborasyon avèk lapolis, e men sa kolaborasyon ant popilasyon an e lapolis kapab fè. Donk moun yo kounya yo ap viv an tout kyetid nan zòn nan Zonbi an. 2 jen 2025, BI Kap Ayisyen mennen yon operasyon nan zòn Fò Sen Michèl, nan rue du Fort pwolonje, e kote ke yo arete endividi, alò, yo t ap pouswiv endividi ki rele Chenè Ensikoni. Chenè Ensikoni se yon chèf de gang ki bay anpil pwoblèm nan zòn Fò Sen Michèl e nan tout zòn sa la pou rive nan zòn Pon Nèf e pou ale Madlin. Donk misye bay anpil pwoblèm, li enplike nan dè zak de vòl, de kanbriyolaj, de vyòl selon sa yo rapòte nou. E malerezman, donk li te tonbe nan echanj de tir avèk ajan BI yo nan zòn rue du Fort pwolonje. E kòm mwen di nou, sa te fèt, sa te fèt le 2 jen 2025. 21 me 2025, nan ri 12 Ti Ginen, SDPJ Nò de konsè avèk brigad motorize nan komisarya Kap Ayisyen, yo mennen yon operasyon nan zòn ri 12 Ti Ginen, kote ke yo libere yon fiyèt ki rele Wismaïline Oba, ki gen 14 an. Donk tifi sa a ke paran l t ap chèche yon jou avan ke yo pa t janm wè li, li te sekestre nan yon kay nan zòn ri 12 Ti Ginen, e lè lapolis rive yo te jwenn l ap tranble nan yon kwen kote ke yo te gade li sou gwo presyon. E lapolis te libere li e li arete endividi ki rele Pierre Stevenly ki gen 18 an. Donk endividi sa a se ta va, selon sa yo di, yonn ki ta, pa konnen si se mennaj li ou sa l ye, men ki te pran l ale pou mennen l pou fè lòt, fè zak sou li, eksetera. Donk, lapolis arete li e yo defere l lajistis pou vyòl, anlèvman e sekestrasyon. E answit, alò, dènye operasyon ke m pral pale de li, se yon operasyon ki mennen nan Pilat le 22 me 2025, nan kad ankèt sou asasina Nodlen Belfort, Donk sa te fèt le 21 me 2025 nan ravin Twonpèt. Lapolis nan kad dosye sa arete 2 endividi ki se Rochnel Saint Prévert ki gen 36 an epi Frantz Pierrelus ki genyen 18 an. E lapolis ap pwofite remèsye popilasyon an pou kolaborasyon li. E n ap pwofite di tou ke lapolis detèmine, donk se mesaj direktè depatmantal lapolis la, donk sou lòd direktè jeneral lapolis la, direktè depatmantal lapolis la, komisè divizyonè Sem Calixte bay tèt li objektif pou fè depatman Nò kontinye rete yon pol priyoritè de sekirite. E fò de sa, nou kapab di ke operasyon yo, yo ap kontinye. Donk, anpil lòt operasyon k mennen toujou ke nou pa pale de li. Donk, operasyon yo, yo ap kontinye nan depatman Nò. E nou mande plis kolaborasyon toujou antre popilasyon an e lapolis. E gen anpil rankont k ap kontinye fèt avèk tout sektè yo nan sans sa a pou nou mete plis sekirite nan kominote a. Mèsi. Mèsi, Paul. MP 15, modèl MSE SL ki tire katouch 5,56 milimèt. Ou te pale de 2 endividi ki te arete, donk yo yo malèz, yo lopital, yo mouri. Sa k pase? Sezi yo sezi kò yo mouri lopital la oubyen? Bon, mwen menm, mwen pa medsen, donk m pa ka bay plis detay sou sa, men ou konnen, lè w gen popilasyon an ki enplike nan arestasyon, donk pafwa popilasyon an pa trè kleman avèk yo. E lapolis ap ankete pou wè kisa k genyen nan kad dosye sa a, men pafwa nou konnen ke lè popilasyon an enplike nan arestasyon, li pa trè kleman anvè bandi ke l ap arete yo. Endividi, moun nou te arete pou kont vòl idantite yo, sa k pase? Èske se paske yo pa idantifye yo, aprè nou fin arete, sa nou fè yo aprè? Anpil nan yo idantifye, men sepandan gen nan yo nou gen de soupson sou yo. Ann pran pa egzanp le ka de endividi sa ki t ap opere nan zòn bò anbasad amerikèn nan, Jameson, e ki gen yon pil bandi sou kont li, li genyen de zam ke y ap fonksyone. Donk se nan chèche plis enfòmasyon sou yo ke lapolis arive kenbe yo. Donk pafwa menm si yo gen pyès, si yo pa soti nan depatman Nò kote nou gen kontwòl yo, nou oblije al chèche plis enfòmasyon sou yo. Ou fini. Ta renmen gen Pataje. Non, silvouplè. Ta renmen? Non, òtograf non.